Mennen. Sispann detwi lavi frè m pou granmesi. Mennen, mennen. Mechan. Mennen. Mechan. Mèsi Senyè pou gras ou. Mèsi pou sa ke ou fè m ye jounen jodi a. Jodi a se pral premye jou travay mwen. M ap mande w tanpri Senyè ou kapab akonpanye m, gide m, pwoteje m, ban m bon sans, ouvri entelijans mwen Senyè, ban m pasyans pou m kapab pran swen pasyan yo nan jan ke sa dwe fèt. M ap mande w kapab pèmèt mwen kenbe travay sa, de fason aske pou m kapab ede paran m. Mwen konte sou ou, mwen priye w konsa nan non Jezi. Amèn. Wi. Bonjou. Bonjou madam. Papa Lavi pa la silvouplè? Antre, antre. Papa, papa, nou gen vizit wi. Bonjou papa Lavi. Bonjou pitanm, sa w pote pou mwen la? Ah, papa Oli m pote m vin chache. Enben depi w vin chache lakay papa Lavi, w ap jwenn pitanm. Sa w bezwen m fè pou ou la? Papa, m bezwen pou fon travay pou mwen la rapid, rapid, rapid. Ou pa konnen m gon jenn demwazèl ki leve nan men m nan kanton an la. Yè demwazèl la gradye nan enfimyè. Jodi a yo rele l ay travay. Epi mwen tout bèl pitanm yo chita la menm yon bout sètifika ou pa ka fè. Konnya la, lè li fin jwenn travay sa la, konnya la li pral vin pran pòz limenay sou mwen la, gwo gwo palto ay sou mwen la, epi mwen m ret atè a, mwen m pa dakò moun moute sou mwen menm. Sa vle di ou vle m pase l pou ou? Pase l pou mwen. Pou ti djòb la jwenn nan oubyen pou enfimyè? Enfimyè. M konprann madam nan wi, papa lavi. Non, mi sa klè. Ou konprann? Bon, eben, pitanm, depi w vin la, ou pa ka pa jwenn solisyon. Wi, papa. Ou wè travay m pral fè pou ou la, m pap menm bezwen pran lajan nan men w. Oh, ok, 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 papa. Ni m pap bezwen rele gwo lwa pou m fè ti travay sa. Nenpòt ti lwa ti bebe ap ban m sa. Wi. Sa menm jèn ti lwa menm yo ka fè sa, papa lavi. Alèz. Ou konprann? Amina, amina. Amina, amina. Amina, amina. Amina, amina. Tanpri wo papa, tanpri wo. Sa yon ti sitiyasyon yo pa bezwen rele gwo lyon yo non. Tanpri wo. Nan matchouwen. Mande kòman w ye. Ah papa m pa bon menm. Nan mande tchouwen men nan tchitchi. Moun ou vin tchwe a, yo rele Chichi. Ah wi, kòman li fè konnen? Se kay papa lavi wi ou ye la madam. Papa lavi wè klè wi. Mennen ni tchouwen diri ak legim. Men èske w te konnen moun ou vin tchwe a se yon enjistis w ap fè? Kòman? Ah eh! Paske! Mennen tchouwen bòy ak sòs pwa. Asireman se yon moun paran y fè anpil sakrifis pou yo fè sa ye a. Ah, m pa konn anyen. Mennen tchouwen. Leve bonè. Mennen tchoulan. Etidye. Mennen tchouli. Ap pran dlo frèt. Mennen tchou. Mezanmi. Manou tchou mennen. Ou pa ka detwi lavi yon moun konsa. E tchou mennen tchouwen mennen tchou mennen. Dayè menm ti salè y ap bay moun nan pa menm ka lave rad ay non. Mennen mennen tchou mennen. Kounya la ou va tchwe moun sa pou granmesi. Ah, sa na. Han, imajine w. Mennen. Sa pa gen anyen pou wè ak mal ladan. Men ti nou wè nan mani nan nwit. Si w gon bagay ki man mal kadik pou lannuit. Men ti mennen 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 mennen. Se menm moun sa yo va rele pou ba w yon premye swen wi. Men mennen mennen. Han, imajine w, ou pa ka fè moun sa mal. Mechan. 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 Mechan wi. Wi. Antouka. Yon moun. Vini m pale w. Ou pral fè travay la mwen papa? Woy! Mennen men ton kon men pen. Mwen pral ba w yon leson. Mennen men bon men. W ap kenbe pou lavi. Mennen mennen. Sispann detwi lavi moun ki ka itil nou. Sispann detwi lavi frè nou pou granmesi. Mechan. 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 Baba.